Bagay la pral grav wi. Yo, gad on jòf menn, gad on jòf, manzè. Kòman? Gad on jòf, manzè. Manzè gen bagay la. Kay li wi. Gen bagay wi papa. Tèt chaje bay. Chaje menn. M pa ka ba w fin wè tout bagay mwen nèt menn. M pa ka fin ba w tout bagay. Gad dan pa w la. Misye pral kraze peyi a. Kòman? Sa! M pa di m t ap pran nou. Pase dèyè ou menn. Gade tenten mesye, m te di m t ap pran nou, sa k gen la? A pa nou papa. Pase dèyè ou menn. Gade yon kalite nèg mesye. M gentan sezi menn. Ah non, m te di m t ap fè w sezi, ou pa t janm panse sa non. Ou wè kote m pran nou an jodi a? Ou wè sa m t ap di nou an? M gentan sezi menn. E apre sa, sa regle nan game la? Yo di m sa fè fanm sèlman k ap regle konsa. E pa manti sa m t ap di misye la. Kounya n ap ba yon ti blag de sa la. De fanm n ap pale la. Mesye m sot pase nou game la talè a. Tèlman gen fanm. Fò m fè de twa nimewo pou nou kanmenm. Kòman? M pral voye nou anlè. Ou pa manti! Bon nou konn se big patnè m tou ye mesye. M pa ka pa voye nou anlè. Ti fanm yo di m ou te gen an menn. Manzè tèlman dous. Ooh! Non, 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 ou pral pale la, ou te gentan goute. M pa di sa non. Sa e fanm nèg la, chache bon. Chache bon, gade. Mesye, gade. M prese non, m pral la wi, n ap gentan pale wi. N ap pale! Yo, e, ou pale, e telefòn yo. Ah mesye, ki kote m pran la? Non, telefòn. Non, sa e bay biznis k ap regle mesye. N ap gentan pale. M a rele nou.